Deja n ap di yon gran bonjou oubyen bonswa avèk tout fanatik An Gran Prod yo. E nou pote yon nouvèl pou ou k ap fè aktyalite e se yon nòt ki fèk soti e nan biwo Sena Repiblik Dayiti an. E kote e biwo Sena a soti yon lèt e pou l fè yon rapèl avèk kèk ansyen senatè, kote non yo figire sou lis sa n ap gade a la, gen 8 senatè, 8 ansyen senatè, premyeman gen Richard Lénine Hervé Fourcand, gen Calmira Cantave, gen Ricard Pierre, gen Nenel Cassy, Luma Dieudonne Etienne, Ronald Larèche, Onodien Louis, Willo Joseph. Yo di nèg sa yo gen machin nan men yo, yo gen machin leta nan men yo, yo bay nèg sa yo yon delè e 15 fevriye pou yo remèt tout machin ki nan men nèg sa yo. E yon peyi k ap fonksyone kote nèg yo e pa gen pouvwa nan men yo ankò, men, bon m p ap di yo pa gen pouvwa. Nèg yo pa senatè ankò kòm tit, men yo toujou gen veyikil leta nan men yo. La a, yo bay lis veyikil ki nan men nèg yo ke leta vle rekipere, kote gen Richard Lénine Hervé Fourcand ki gen yon Toyota Land Cruiser nan men l, blanch, avèk plak SE tirè 04 498. Li gen yon lòt Toyota Land Cruiser 2018 blanch ankò, avèk plak SE 05 652. Calmira Cantave gen yon Toyota Land Cruiser VX nan men l koulè griz, 2019, avèk plak SE 06 595. Ricard Pierre gen nan men l yon Nissan Patrol nwa nan ane 2019, avèk plak SE tirè 06 340 ki nan men l. Gen ansyen senatè Nenel Cassy ki gen yon Nissan Patrol nan men l bèj 2019, avèk plak SE 06 563 ki nan men l. Pou n kontinye, nou gen senatè Luma Dieudonne Etienne ki gen nan men l yon Nissan Patrol 2019 avèk koulè griz ki gen plak SE tirè 05 760. Nou gen senatè Ronald Larèche ki gen nan men l yon Toyota Land Cruiser blanch avèk plak SE, e yo pa fin ba nou plak la la. E nou gen Onondye Louis ki gen yon Toyota Land Cruiser 2018 koulè griz nan men l. Epi tou, gen senatè Willo Joseph ki gen nan men l yon Toyota Land Cruiser 2018 blanch. Epi li gen nan men l ankò yon Nissan Patrol 2017. E nan Sena a, kote yo fè lèt sila soti pou yo fè senatè sa yo yon rapèl, kote yo gen yon dat limit ki nan men yo, ki se 15 fevriye 2022 sa menm, pou yo remèt tout machin ki nan men yo. Èske se lojik? Èske se yon lwa ki di sa tou an Ayiti? Si yon nèg te senatè, li vin pa senatè ankò. E kòmsi, si l te gen yon machin leta nan men l, èske li dwe toujou an posesyon de machin sa? Ou pa, nou pa konnen. Èske, m pa konnen si se yon nouvèl lwa oubyen si se yon ansyèn lwa ki te la deja ke nou pa t konnen. Paske m ap mande, kòman fè yon senatè pa an fonksyon epi pou li genyen machin leta ki toujou anba dèyè l la pou li? Ò, nou p ap di nèg sa yo nan, kòmsi dan dè zak malonèt, paske nou pa konnen. Gen kote nou p ap janm melanje. Gen kidnapin k ap plede fèt, gen anlèvman k ap plede fèt. E souvan, lè zak sa yo fèt, nou toujou tande ke se avèk plak leta e se machin, se Nissan Patrol, se Toyota Land Cruiser, se toujou jan de machin sa yo ki toujou ap pwodui jan de aksyon sila yo. E n ap mande e avèk ou menm ki te la avè nou, ki poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w pou abòne avèk chanèl sila epi aktive klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout lòt.